esperando uma menina aí que vai chegar aí. Ainda essa menina não vai chegar não, parece que não vai chegar não. Mesye, m te bezwen yon moun, mesye, m te mande yon enfòmasyon, mesye, m sove. Sa se bon Ayisyen? Bonswa, kijan w ye? Bonswa, kijan w ye? Ou pa N pase la mwen, silvouplè? É doido, é? O que você que tá falando ali? Mezanmi, woy, mezanmi, m sezi, mesye, m te konn se yon Ayisyen, mesye. Parece que você tá xingando de mim, rapaz. Woy, mesye, m konn se yon Ayisyen, mesye. Ah, mesye, kite telefòn nan, brezilyen an kite telefòn nan, mesye, m ap pran telefòn nan, lè l retounen, m a ba li. Ey, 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 ey! Yo, men, m te kite yon telefòn la, wi, brother, m ou pa yon telefòn pandan m te chita la, m kite yon telefòn la, m bliye l, ou pa retire l pou mwen, silteplè? Non, m jwenn yon telefòn, men se pou yon brezilyen nwa li ye la. Se kounye a m t ap mande l enfòmasyon, m te panse se yon ayisyen, men se yon brezilyen nwa li ye, epi m ap mande l enfòmasyon, men l pa pale kreyòl, poutèt se pou yon brezilyen nwa li ye, m pa ka ba ou li lè l retounen m jwenn ou. Brezilyen nwa? Wi. Pa t gen brezilyen nwa ki te la non. E mwen ki te la, papa. Ou menm ki te la? Telefòn nan, telefòn mwen ye, brother. Èske se ou menm avèk ou m t ap pale kounye a la? Mwen ki te chita la, pa gen kesyon pou poze m, frè m. An pou telefòn nan? Telefòn mwen, m bliye l ak tout yon kach nen la, m vire la, pandan m vire, m poko gen menm 2 minit, m vire, m bliye telefòn nan, m sonje, m vin pran l. An sege, èske se yon Ayisyen w ye? Monchè, telefòn nan m vin pran. W ap ban mwen l ou non? Non, m mande w èske se yon Ayisyen w ye? Wi, m se yon Ayisyen. Anben, pa gen pwoblèm non, men telefòn nan. Se sa k fè lè nou rive nan yon lòt peyi, nou fè tankou nou bliye, nou gentan bliye peyi nou an, nou pa pale lang kreyòl la, ou konprann? Nou pa menm jan avèk yon lòt ki menm nasyon ansanm avè nou, ou konprann? Ban m poze yon ti kesyon, ban m poze yon ti kesyon. Bagay, se sa k fè ou pa wè. Lè w al lekòl, konbyen lang ou aprann? Wi, m ka konprann, ou aprann yon lang lekòl, men lang pa w la se yon lang ofisyèl li ye, ou pa ka jwenn yon Ayisyen ap mande w enfòmasyon, fè tankou ou pa menm pale kreyòl ankò. Men la, se pa Ayiti w ap viv la, papa. Enben, m ap mande w yon bagay, se sa k fè w pa wè nou pase nan esklav anba men fransè yo, ou pa wè, nou toujou renmen ret an reta toujou, pa wè nou pa janm ankadre talan lakay nou, ou konprann? A monchè, w ap pale anpil, vouzan men. Ah, tá bom, tá bom, brasileiro preto, tá bom, vai com Deus. Tá bom, vai com Deus.